Mwen salye tout moun an jeneral, kòman nou ye, kòman aktivite nou ye, kòman sante nou ye. Bon, nou konn vwa sa deja. Jodi a, nou gen avèk nou la moun sa ki vle bon ougan ki nan legliz Altagracia Higüey. Pou moun ki pa konnen moun sa ki vle bon ougan yo, jodi a li vin la pou li vin fè yon gwo jès avèk tout moun ki pa genyen, jan ke sa nou rele la charitab la. Nou gen moun sa ki vle bon ougan nou ka wè la e k ap remèsye God la avan ke li antre anndan legliz la la, l ap leve men l anlè la. Nou wè anpil moun la, de men anlè, chak moun vin la y ap mande yon bagay diferan. Vwala, anperè a va avanse la, n ap avanse ansanm avèk anperè a la. Se moun sa ki vle bon ougan, nou konnen l deja, dyab deblayi a, dyab sakrifis la. Anperè, n ap byen swiv ou la. Bon, nou panse ke gen anpil fanatik ki ta renmen konnen kisa anperè a pral fè anndan legliz la. Ebyen, an nou rete swiv pou nou wè kòman sa pral dewoule nan legliz Altagracia. Sa se anperè a deblayi ki vin Altagracia jodi a la, vin bay se yon lwanj. E tou swiman, li vin fè lacharite tou avèk tout pòv, tout sa ki nan nesesite, ke deblayi nan Altagracia pou jodi a la. Konprann mwen? Jis voye anpil salut pou tout fanatik Dyab Deblayi, ke n ap toujou la, ke pou n bay bon sèvis. O non Granmèt la, Dyab Deblayi nan zòn nan. Nan Altagracia, li vin fè. Nou wè l la, mwen se moun sa ki vle bon ougan, apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi, dyab la, ki vini nan Igwe la, nan Sen Altagracia, ki vin fè yon pil bagay la, ki vin fè anpil koze. E mwen di a tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon ougan sou YouTube, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante pou travay ke m ap pote pou nou an. Mwen konnen gen anpil moun atravè lemond ki pa konnen sa ki Sen Altagracia a. Jodi a, nou vin filme l pou nou. Swiv moun sa ki vle bon ougan, si nou ta tande bri sa yo, konnen se moto k ap pase avèk van k ap vante anpil. Ok. E mwen di tout fanatik ki te gentan fè fanmi chanèl YouTube moun sa ki vle bon ougan sa tou, avèk sa ki poko fè fanmi chanèl YouTube sa. Jodi a mwen di nou pou nou abòne e pataje l youn di lòt avèk yon fanmi w, eswa yon frè w, eswa yon kouzen w nan tout gwoup WhatsApp, Messenger, Instagram. Ok, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. M konnen gen anpil moun atravè lemond ki pa konnen sen sa ki rele Altagracia. Paske gen anpil moun ki ta renmen konnen kiyès ki sen Altagracia sa. Sen Altagracia sa e nan pati kòmsi Igwe, Karetè la, Igwe, Altagracia. Sa se yon gwo sen l ye. M toujou vin ladan l, m toujou vin fè charit. Jodi a, mwen la pou m pale ansanm avè nou de sen sa. Pou sa l fè pou mwen, e pou sa l ap kontinye fè pou mwen tou, paske mwen fè anpil demand ansanm avè Sen Altagracia. Jodi a, mwen vin esplike nou sa ki nan sen sa. Paske lè m vini, m pa vini pou dan griyen. Paske m ap sèvi yon espri, m ap sèvi dyab la, e sa k fè, chak ane, e chak 6 mwa, chak 3 mwa, m toujou vin ladan l, vin fè charit a tout pòv ki nan sen an ki gen bezwen. Bondye di konsa, lè ou manje ou bay pòv yo, se li menm pou bay. E sa k fè ke mwen vini jodi a nan Sen Altagracia, nan sa mwen jwenn, sa dyab la ban mwen, mwen vini fè charit avèk tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon ougan sou chanèl YouTube sa ki se moun sa ki vle bon ougan. Sèl sa m kapab di nou fanatik mwen yo, ede m pataje videyo sa pou l rive lemond antye, paske gen anpil moun ki ta renmen. Sa e anperè a la, bon, sa e anperè a la, ke li pral pran machin li, ke li pral fè yon ti vire nan legliz la, ke pou l wè si kote la bay pòv yo yon ti mwayen, ke li santi ke bagay yo ti jan dejenere nan men pòv yo, ke menm si se vre, pòv yo pa janm gen anyen, men kanmenm, Altagracia ba nou yon posiblite, epi dyab nou ba nou yon posiblite ke pou n jere tout sa, paske direksyon lwa n ap chache, sa e anperè a ki monte machin li, ke l ap sòti l, ke li pral fè charite ak pòv yo. Bueno, fanatik mwen yo, rete branche, rete e pa bliye pataje e kòmante ke nou pral fè zèv avèk pòv yo. Ke anpil love pou nou fanatik mwen yo. Tchao. Men anperè a. Bonjou e bonswa fanatik mwen, kòman nou ye? Mwen se moun sa ki vle bon ougan, apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi, dyab la. Tout moun konn sa l ye deja, se mwen Johnny Fresh la, ofisyèl la. Men nou, gade, pa gen tan k ap genyen ladan. Dyab la travay pou sa e n ap fè koze. Jodi a nou vin nan Sen Altagracia ke nou vin bay lajan. Talè a nou te bò isit la, nou t ap bay lajan, kounye a nou vin nan pwent bò isit ke n ap simen lajan. Se mwen ki Johnny Fresh la, men ni. Nou nan Sen Altagracia jodi a la, k ap fè koze. Gade yon anperè. Men anperè a vini jodi a la an gwo bout bèt. E li k ap fè koze pa bò isit nan Igwe. Nan Sen Altagracia Igwe, n ap wè wonn sant lan la. Gade, la on peyi, on peyi, swiv avè mwen, fanatik mwen yo. N ap wè on peyi, on peyi, ou konprann? E peyi n ap wè a, e m ap montre nou, m ap fè nou viv la. Tout moun konn sa l ye deja, ok? Se mwen Johnny Fresh Official la e k ap fè koze nan Sendomeng. Apre mwen menm, pa gen ankò. Maji a pa lòt kote, se kay moun ka vle bon ougan. Ok, nou gentan bay 3 gode nan sa. La, nou pral simaye anpe bay ankò avèk lòt pòv yo. Ann ale, nou pwodiksyon, ann ale. Ok? Bon, bonswa tout fanatik yo, men anperè ap vini. Anperè ap vini an gwo bout bèt nan Altagracia, ke li vin fè zèv, li byen fre. Jodi a li di se jou ke pou l vini, ke pou l vin bay love la Altagracia. Jis, men nou la, n ap branche epi n ap gade sa k ap fèt, ke bon ougan nan zòn nan. Tout moun ki vle bon ougan, deblaye nan zòn nan. Yon gwo bout bèt. Bon. Bon, men nou anndan legliz la la. Yo vin bay sen an love la. Anperè Johnny. Anperè Johnny. Anperè deblaye nan kay la. Miren cómo está construida la iglesia. Miren, miren cómo fue Men anperè deblaye, men l vin nan pye sen an, jis li vin bay yon love. Men anperè a nan kay la mezanmi. Anperè a pral gad la fanmi, li pral gad papa, li pral gad manman. Konprann? Sa ki Johnny Fresh la, moun sa ki Men sa Johnny Fresh Official la, tande. Men sa l ap fè nou viv. Men sa l ap fè nou viv, men sen yo. Tout kalite ti bagay e ke nou pa t konn wè, bèt panyòl, zèb, konprann? E sa se legliz la. Ok. Sa se Johnny Officiel. Li vin fè yon ti videyo pou fanatik li yo, ke pou yo ka santi yo kontan. Me da un permisito cuando termine. Está bien, mi pai. Aquí. Ay, abrácese. Ke nou vin jere tout sa ke fanatik mwen yo, men gran, men Dyab Deblay vin moutre nou ke tout sa l genyen, li vin fè nou viv nan Alta, nan legliz Altagracia. Ke sa se anlè n ap gade la, men kijan l fèt fanatik mwen yo. Sa se Johnny Fresh ki la, tout moun aletranje, lòt peyi, tout kote. Ke si n poko konnen l, men ni sa ye anndan n ye la ke n ap vizite anndan, jis n ap fè yon ti videyo ke pou n fè fanatik yo wè, ke pou yo ka kontan tou. La se nan Sen Altagracia nou ye, jodi a 2 janvye. La nou vin nou yon legliz fè tèt chaje. Fanatik mwen yo, men nou. Men nou. Se Altagracia n ye la. Mwen se moun sa ki vle bon ougan, apre bèt nan dlo pa ka tounen gen lavi. Dyab la ki nan Sen Altagracia k ap fè. Jamè. Oubyen k ap fè nou viv sa ki genyen an, sa. Kèk grenn bagay. Sa ki vle bon. La, pral devan manman, Sen Altagracia. Fanatik mwen yo, se jan nou wè l la la. Mwen anndan Sen an la, ke m pral moute kote granmoun nan ye a. Ok, kote manman Altagracia ye a. Kote li ye nan vit li a. E la m pral moute la. Ok, n ap gade la, nou wè gen anpil moun devan m la, tout nasyon. Ok, anpil lòt nasyon la, jodi a la. Ok, ki se jou e sa, wè nou pral moute kote granmoun yo la, n ap tann moun yo ki devan an fin pase. Sa se moun yo ki vin nan pye sen an, ki vin limen bèl, ki se jan w ap gad bagay la. Men Johnny fresh, men l kanpe l bay do. Konprann mwen? Aprè se konsa bagay la ye la. Jodi a 2 janvye. Ki yo vin nan pye sen an. Ansanm avè m, a tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon ougan sou YouTube. La, n ap wè mwen dèyè anpil moun la ki devan, kòmsi k ap fè demand yo avèk sen an. Moun ki pa konn sen an, se la li estad menm, se la l poze l. Ok, nou pral wè la, mwen moute la, dèyè moun yo toujou. N ap wè gen moun dèyè m la. Ok, mwen moute. Kounye a m pral anfas granmoun nan, Sen Altagracia. Nou p ap gen chans ke pou nou wè l paske kamera pa kapab moute, tèlman gen moun la, men anfas sen an la, n ap gade la pou nou wè. N ap gade la, sa se granmoun nan la, n ap wè, m fè demand mwen avè l la, m pase men m nan sou li, ke m mande l sa l gen bezwen an, m pa rete, paske se 3 mo m annik di l, m ale la. Nou wè la, m ap desann, ke m pral limen bèl ki nan men m nan. La m pral fè kòlèt la. Ou konnen depi w travay, dyab la ba ou, ou fè kòb, fè ou kapab fè kòlèt. La, w ap wè m mete kòb nan kès sa la. Gade pou nou wè. Tout fanatik k ap swiv mwen. Lè ou gen kòb nan men w, ou do fè charit pou kapab jwenn plis. N ap gade pou nou wè la. La, m ap mete kòb, m ap mete monnen, m mete papye. Ok? Gen anpil moun ki devan la. Fanatik mwen yo, nou wè kote m sot fè lakòlèt, m bay kòb la. Apre sa, m desann, mwen vin limen bèl sa ki nan men m nan la. N ap gade byen pou nou wè, gen anpil limyè ki limen la, anpil balèn limen la. Sa se tout moun ki vin fè demand yo nan sen an, ki limen tout balèn yo la. Ou wè pa jou la, se milye moun ki pase nan sen sa la. N ap gade tout balèn k ap moun ap limen la. Ou wè mwen m ap limen pa m nan, ke m ap fè demand mwen, m ap mande sa m gen bezwen la. Ok, lòt ane, pou m vin bay plis nan sen an la. Gade byen pou nou wè, tout fanatik k ap swiv mwen. Men pa bliye pataje. La nou wè, tout moun k ap vin limen bèl yo la, ou konprann, y ap vin mande sa yo gen bezwen. Legliz sa, depi w konn sa w ap mande, depi w vin mande l la, li pa kapab pa ba ou l. Gade, ou wè tout limyè limen ladan yo. Gade byen pou nou wè. Gade byen pou nou wè. Anperè, nou tande w byen. Men kesyon ke nou gen pou ou, bouji sa w ap limen la, se poukisa ou menm ou chwazi limen yo? Kisa yo sinifye? E limyè sa, mwen menm sa t fè m limen l, m achte l pou l klere pou mwen nan tout sa m ap fè nèt. Ou wè la, m itilize, gen moun ki pa konn sa m ap fè a la, mwen itilize tout limyè sa yo nèt, w ap wè m pral pase men m sou yo nèt, tout vle di yon bagay pou mwen. La, m tou pran kondisyon avèk limyè sa la. Toutan y ap limen limyè la, se konsa tou pou lavi m ap mache tou, pou solèy la ap klere pou mwen, pou tout bagay ap mache byen pou mwen, e sa t fè ke mwen limen limyè sa tou. E m pale tout bagay mwen nan kè m tou, e m pale nan kè m, e m pale a bouch mwen pou tout moun tande tou. Èske w konprann? Sa se pi gwo kondisyon m vin pran nan limyè yo la. Bon, men jan w wè m di w la ke anperè a ap fè demand li la sen an. Jis nou konnen Dyab de Blayi a li deja ke li nan Higüey la nan legliz Altagracia ke li vin limen chandèl pa l la. Ke e sa n ap jere, ke tout fanatik yo, anpil love pou nou, anpil respè. Ke nou la nan Altagracia, nou nan pye sen an, pou n ka jwenn plis fòs e plis kouraj pou n travay ke pou n fè sa n ap fè a. Fanatik yo, m p ap bliye nou di sa, ke anpil love pou nou. Jodi a la, anperè a la ap pase men l sou tout balèn ki limen la. Nou panse ke li sot di nou sa deja. Chak fwa l pase men l sou balèn yo, se paske pou tout balèn sa yo toujou rete limen pou li, menm ke l ta fini deplimen gen moun k ap limen, otan ke la gen ekleraj, se konsa pou lavil ap klere tou. Nou wè gen de moun ki kanpe k ap gade anperè a, men se pa tout moun ki konprann sa k ap fèt la la. Paske chak moun fè afè yo nan sans pa yo, nan sans ke yo konnen l la. Bon, moun sa ki vle bon ougan an, l al fè plizyè tou. L ale, l tounen, l ale, l tounen. Nou k ap swiv la byen, byen, byen. Se la tout moun vin depoze bouji yo lè yo fin limen yo. Oke, anperè, nou panse ke n ap gade byen la. An nou swiv. Wi, se jan w wè m di nou an. La, m fin pase men m sou tout bagay nèt la. N ap wè ke m vire do m ale. Lemond antye k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. E nou pa vin souke ton pou dan griyen, se nou k ap fè koze. Maji a pa lòt kote, kay moun sa ki vle bon ougan li ye. Kay Papa de Blayi a. Se mèt Papa de Blayi k ap fè koze nan Sendomeng, ki vin nan Altagracia, vin bay tout pòv e vin adore sen pa l la. Ke pou nou wè kote nou ka rive plis. Ke fanatik mwen yo, e jan w wè m di w la ke men ni ke l pral pake machin li pou l al fè zèv avèk tout pòv. Avèk pòv yo. Fanatik mwen yo, e jan w wè nou wè a, se moun sa ki vle bon ougan, apre bèt nan dlo, bagay ki nan lari dyab la. Sa pa gen boul pou ladan l, se yon natif natal. Ki la, ki pral chwazi fè zèv ak pòv yo jodi a. K ap fè zèv avèk pòv yo nan Sen Altagracia, Higüey. Nou konn sa ye deja. Se anperè a k ap bay lajan nan, ki pral bay lajan, k ap bay lajan nan Sen Altagracia, ki pral bay anpil lajan avèk pòv yo nan Sen Altagracia, Higüey. La, dyab la travay, fòk li bay moun lajan. Jodi a la, nou nan Sen Altagracia. Pa gen tan k ap tounen. Pues saludos, saludos mi gente, la gente de Higüey y otra persona que el patrón viene aquí para hacer con los pobres para ayudarla. Pues mi gente, ya tú sabes que a los fanáticos que yo mando un saludo muy grande y bendiciones para todos, para todos, que estamos 2 de enero hoy, que venimos en Iglesia Altagracia y ayudando a los pobres. Muchas gracias. Que lo cuides a todas. Bon, fanatik mwen yo, pa bliye sa e bon djab ki moun ki vle bon ougan, ki vin fè zèv nan Altagracia, ke li vin ede tout pòv. Ke jodi a n vini, jodi a 2 janvye, l ap ede pòv yo. Sa se anperè a k ap desann. Pa bliye mezanmi, fanatik mwen yo, ankouraje, bay fòs, abòne, like, pou n ka ede Dyab Deblaye a tou. Paske n ap fè zèv nan Altagracia jodi a. E jan w wè m di w la papa m. Papa Dyab Deblaye a ke vin fè koze nan Sendomeng. Bon, ke tout fanatik yo, na tounen, peke nou fè zèv, sa se anperè a ke nou pral ale, ke tout fanatik mwen yo, m swete nou bòn chans, e bòn ane pou nou tout tou, ke mande nou anpil eskiz ke m pa t gentan di nou sa pou sou like, ke bendiciones para todos, e adios, hablamos. Sa se anperè a ki rete yon monnen ke l ap bay li, ke ou konnen ke li vin avè l, li pa vle ale ak anyen paske l te gentan ke òdone ke si se pou pòv li ye. Jis, n ap wè yon lòt fwa. E m swete nou anpil fòs, fanatik mwen yo, e pa bliye abòne, bay like, e pataje tou, ke nou pa pèdi sa. Nòmalman, pou Bondye beni ni. Wi. Ala Bondye. Tout moun konn sa l ye deja, mwen se moun sa ki vle bon ougan, apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi dyab la. Sèl sa mwen di nou pou nou fè pou mwen sèlman se pataje, abòne, like e kite yon kòmantè nan kèlkeswa sa nou bezwen an nan maji a. Mwen se moun sa ki vle bon ougan, nèg yo rayi m pou don m, nèg yo rayi m pou sa m ap fè, nèg yo rayi mwen kite mele m avè yo. Tchaw, m ap tann nou tout, pataje, like, kòmante. Pow pow! Mwen se moun sa ki vle bon ougan, apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi dyab la, tout moun konn sa l ye deja. Sèl sa m mande nou, mwen se yon moun ki renmen bay, ok, nan renmen bay mwen, m mande pou nou sipòte m. Kèlkeswa yon moun ki ta renmen fè yon pwojè ansanm avè m, nou ta renmen voye fè kado, nou kapab kontakte m sou 849 375 35 42. Nou gen mon cash ki se 37 e 80 94 41. Ok, a tout fanatik yo, m ap tann nou tout. Ok. Nèg yo rayi m pou don m, kite mele m avè yo. Nèg yo rayi m pou sa m ap fè, e m p ap janm sispann fè l. M p ap janm sispann fè l. Mwen se moun sa ki vle bon ougan. M salye Danpariadan. M salye Fedèb. M salye Kachout. M salye Anperè Blanco. Men nou, n ap fè koze nan Leyogàn, n ap fè koze nan Sendomeng. Yeah! Nou nan Igwe, n ap bay kado, n ap fè koze. Nou salye w. Se nan dòmi m te ye, yo leve dyab la. Ago deblayo, ago deblayo, kite mele m avè yo. Dòmi m te ye, yo leve dyab la. Se nan dòmi m te ye, yo leve dyab la. Ago deblayo, ago deblayo, kite mele m avè yo. Ki mele m avè yo, kite mele m avè yo. Kite mele m avè yo, kite mele m avè yo, kite mele m avè yo. Nèg yo rayi m pou li, pou mwen konnen sa m fè yo. Mwen se vye ougan, kite mele m avè yo. Kite bandi blayi, kite mele m avè yo. Kite rayi m pou don, kite mele m avè yo. Kite mele m avè yo, kite mele m avè yo. Li m te ye, yo rele dyab la. Se nan dòmi m te ye, yo rele dyab la. Ago deblayo, ago deblayo, kite mele m avè yo. Se nan dòmi m te ye, yo rele dyab la. Se nan dòmi m te ye, yo rele dyab la. Ago deblayo, ago deblayo, kite mele m avè yo. Kite mele m avè yo, kite mele m avè yo. Mwen se nèg deblayo, kite mele m avè yo. Kite mele m avè yo, kite mele m avè yo. Nèg yo rayi m pou li, pa konn konnen sa m fè yo. Mwen sa ki ougan, kite mele m avè yo. Kite mele blayi, kite mele m avè yo. Yo rayi m pou don, kite mele m avè yo. Kite mele m avè yo, kite mele m avè yo.